de House of Challenge? Ofèt, se pandan m t ap fè yon live TikTok, yo te kontakte m pou m te patisipe, men m pa t vrèman konnen sa li. Men m gen yon pakèt zanmi afriken, mwen te mande yo, yo tout fè m konnen ke se yon gwo opòtinite, l ap bon ni pou mwen e ni pou peyi m. Se konsa. Èske nan egzistans ou, ou te met nan lide w yon jou ou ta fè non w ta pale de Ayiti, de ta gen tout enpak sa yo? Non, ofèt, non. Non, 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 non. M pa t janm panse sa. Ki estrateji ou te itilize pou ta rive nan final e pou ta chanpyon? Pou mwen, m pa t vrèman bezwen twofe a. Se te aprè. Men sa ke, ak sa ke m t ale nan tèt mwen, paske te gen yon pakèt moun ki te rele m, ki te di m, m mèt toujou al nan konkou an, men pa panse m pral jwenn sipò ayisyen vrèman. Men m t al nan konkou an, m di menm si m pa ta jwenn sipò yo, m prale a yon sèl objektif, se fè konnen ke Ayiti toujou la. Paske, le pli souvan lè m ap fè live, m ap pale de Ayiti, m ap di lòt zanmi afriken yo vin Ayiti, yo di m non, yo p ap vini kote sa. Men m te di m ta prale a yon objektif pou m fè konnen ke sa y ap vann sou rezo an e pa sa, e pou m fè konnen ke premye pèp nwa endepandan li toujou la e li vle rekonstwi. Kijan ou te wè akèy la sou fwontyè a epi isit o Kap Ayisyen? Bon, m pa t atann a sa sensèman. Men, akèy lan te chalere, moun Okap, Wanament, Fòlibète, tout moun mete deyò pou yo te ban m yon bon akèy. E m ap tou pwofite remèsye meri Kap Ayisyen an e answit direktris jeneral touris lan ki te fè tout sa ki depann de yo pou akèy lan te byen pase. E dizayinè yo tou ki te fè m bèl jou sa, franchman m pa gen mo. Kiyès ki dizayinè ki te abiye w jou samdi a lè w te rive o Kap Ayisyen? Junior. Ok, se te Junior Simplice ki te. Paske gen anpil moun ki fè konprann ke se an Frans ou sot avèk. Non, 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 se yon Ayisyen ki te abiye m. Li rele Junior Simplice. Se yon Ayisyen, se yon Kapwa. Mèsi anpil. Men lè w te rive nan meri a, lè w t ap pale, ou te mande pou yo ouvri wout yo. Ou panse apre gwo espò w sot fè nan konkou a, yo ap tande pou yo ouvri wout yo? M pa, bon, m pa konn si y ap tande sa, alò, m pa konn si y ap mete sa m di an an pratik, men m konnen mesaj mwen an rive jwenn yo e li rive odela menm. Alò, se kijan ke ou wè vil ke ou desann ladan? Vil Okap lan. Sekirite an, bon franchman, 1 è di maten, moun nan lari, si sèlman Pòtoprens te ka konsa, paske avan, se te bèl bagay nan Pòtoprens tou, m te konn ap soti 1 è, minui nan lari ou jwenn moun, men kounye an se pa menm bagay lan. Epi manje Okap yo, franchman chapo ba. Ki laj ou Agia? 19 an. Wi, gen 19 an. Èske a 19 an, ou konsyan de enpak ke w fè sou Ayisyen nan peyi a, Ayisyen konsekan nan peyi a? Bon wi, mwen konprann sa. E m fyè de tèt mwen, fyè de kote m soti, fyè paske m se Ayisyen tou. Ki pèspektiv ou aprè patisipasyon w nan House of Challenge? Ok, mwen gen yon nouvo pwojè k ap soti, byen ke nou poko vrèman pibliye sou sa, men pwojè sa li ap konsène tout otorite nou yo, tout Ayisyen an jeneral. Mwen p ap bay twòp detay sou li. Yon pwojè politik, non? Non. Se yon pwojè sosyal. Sosyal, sosyal. Mwen wè ou marye avèk Mendel, kote w pase li makonnen avè w? Kote w te konnen Mendel? Mendel se sou rezo an m konnen l. Mendel ou la? Men ou konn youn nan bagay ke li fè ki atire, ki vin fè ke mwen menm avè l nou toujou ansanm. Li soti Etazini pou l vini jwenn mwen Togo, li menm avèk manadjè l. Depi m pale de Mendel, m tou pale de manadjè li. Manadjè an pale de kiyès? Ti kolòn. Yo vini, e lè yo vini m santi yon fòs anplis. M pa gen tan, lè final lan m fin mete yon premye rad, yo kouri vin a yon dezyèm rad. Y ap ranje rad mwen pou mwen. Yo montre Afriken yo ke nou menm nou solidè vrèman. E finalis lan ki te avè m nan pa t gen pèsòn. Se aprè li menm tou l ap rele, li di men moun yo soti byen lwen yo vini. Yo soti an Amerik pou yo vini an Afrik pou yo vin sipòte Ariana, fòk mwen gen moun tou. Tout sa yo montre ke nou solidè nan je yo. Nou montre ke sa ki t ap pase, sa yo konn wè dèyè rezo an, se pa sa ditou. E sa m vle pou nevyèm edisyon an, lè yo vini a de je pa yo kounye an pou yo wè ke nou solidè vrèman. Sa n ap montre, sa yo te konn ap montre sou rezo an, se pa sa vrèman. Ansanm, nou ini nou. Se sa mwen menm mwen vle. Nevyèm edisyon House of Challenge ap fèt. Bon, m pa ka di. An Ayiti. An Ayiti l ap fèt. Sa sa vle di pou Ayiti, sa sa vle di pou ou menm? Pou mwen, se yon trè bèl opòtinite ke l ap ye. Kote ke nou pral montre kilti nou yo. Paske gen zanmi m ki afriken ki te konn ap pale avè m, genyen ki pa t konn Ayiti ditou. Genyen ki te konnen l, men yo te panse ke alò se nan Afrik lan ke li te ye tou. Genyen yo pa, yo te kòmanse, yo te konn pale de li nan lekòl yo, yo vin pa pale de li ankò. Men kounye an, yo tout ap aprann dekouvri Ayiti ki bon pou nou. E m panse ke si èpòt lan te ouvè, anpil nan yo t ap vini. Men èpòt Okap la ouvè? Non, si èpòt nasyonal la te ouvè, anpil nan yo t ap vini. On dènye mo? Pòtoprens nan, ya. Ariana, on dènye mo pou fini avèk entèvyou sa a? Yon dènye mo, kisa ke m t ap di? Mèsi. Mèsi ak chak grenn Ayisyen ki te sipòte m nan konkou sa. Wi, House of Challenge, se te yon jwèt ke li te ye. Yon, bon, pou mwen se te yon jwèt, men se yon mwayen pou m te fè vwa m rive pi lwen. Pou montre ke Ayiti toujou la. Menm si yo ekskli nou, nou menm nou vle rekonstwi. E se ladan tou pou m te pase mesaj pou m te mande pè pou Ayiti, libète pou chak grenn Ayisyen. Paske li pa yon liks, se yon devwa li ye pou chak grenn Ayisyen. Mèsi. Nan diskou ou pale de lapè, ou pale de libète anpil. Wi. Paske mwen panse ke se sa ki primòdyal nou nan moman an. Si nou gen lapè, nou gen libète, lòt bagay yo ap vini. Mèsi. Tous les jours, Caribbean Television Network vous présente CTN Info. CTN Info. Le journal qui éclaire votre quotidien avec une compréhension fidèle et objective des événements en Haïti, à Boston, à Miami et bien au-delà. Et bien au-delà. CTN Info, c'est bien plus que des nouvelles, c'est un lien entre vous et votre communauté, où que vous soyez. Où que vous soyez. Chaque soir, du lundi au vendredi de 8h à 9h.